Sa k pase tout moun, non m se Dorem bro, kòman pou fè ex ou regrèt li kite avè w? Oubyen kòman pou fè l regrèt ke move konpòteman l lan fè ou menm ou ba l vag? M ap ba w tout ti teknik yo, tout bagay nan bon ti mamit. Men avan ban m di w yon bagay. Pase ret dans le passé. E sesi, si w se yon nèg k ap gad videyo sa, konnen otomatikman w se yon nèg ki gen anpil valè paske ou toujou ap chèche aprann. Sa vle di otomatikman, whatever fanm ki fè yon bagay negatif nan vi w ki ale vire do l, konnen ke li pa merite w mèt la. Ou merite plis ke sa toujou. Tout dayè m toujou di w, gen anpil pwason nan lanmè a, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm pase yon grenn pwason ki ale. Men, ou toujou anvi fè l regrèt pase l kite w. Ban m di w yon bagay, fanm toujou manipile ripti lan. Ban m eksplike w. Lè fanm nan ap kite w, l ap fè tout sa k posib menm pou l aji yon fason pou ou menm pou w ka bay vag, pou w ka dekouraje avè l. Men gon sèl ti bagay ki ka fè chanjman yo pase byen. Lè w ap bay fanm sa vag, fè l konnen ke yon fason ou d'une autre, se li menm ki koz ou pa ansanm avè l ankò. Fòk ou di l se sa l te vle, se ou menm ki fè chwa sa pa rapò avèk konpòteman w, pa rapò a konpòteman l. Raple l sa, ok. Sa ap kite yon bon ti gou nan bouch li. M garanti w ke l ap di kèt, li te konnen jwèt m t ap jwe a. Men kounya l ale. Sa se yon premye pa. Toujou fè moun nan konnen. Si w gen kapasite pou wè se moun nan k ap aji on jan pou w ka bay vag, toujou fè l konnen sa, ok. Jan w wè m di w lan, ou ka panse se ou menm ki kite l, se li menm ki manipile bagay la pou w ka bay vag. Ou te fatige avè l, ou dekouraje avè l, enben li enpòtan baz. Si moun nan pa aji nòmalman, li pa aji tankou fanm eksetera, se nòmal pou w ka bay vag, pou w ka jwenn on lòt ki pi bon ke li menm. Antouka brother, si l te vle ret avè w, li ta fè tout sa k posib pou w pa dekouraje avè l. Epi tou menn, ban m di w yon dènye bagay. Retire kò w, ok? Pa panse a moun sa, al fokis sou afè w, al regle afè w, pa menm panse avè l, retire kò w, epi tou fokis sou lòt bagay ki pi enpòtan. Gon lòt bagay ankò ki fè anpil gason toujou ap chèche retounen avèk ex yo, fè makak, etc. Ou fokis sou bon moman yo. Ti bon moman fanm nan te bon avè w lan, ou fokis sou yo, but ou bliye tout move bagay li te konn fè w yo. Ok? Toujou sonje moun sa, li nòmal, li te konn fè bon bagay, men yon fanm frè m, yon fanm ki fè w kite l, yon fanm ki just negatif, l ap fè plis move bagay ke bon bagay. Sispann fokis sou ti bonte l te genyen ok. Gen anpil move bagay li te genyen tou, fokis sou sa yo tou pou w ka di humm moun sa pat bon pou mwen, li nòmal pou m retire kò m nan relasyon sa ki t ap detwi vi m ok. Antouka brother, plen lòt fanm k ap pran swen w byen, ki ka trete w byen. Kite moun negatif sa yo al fè wout yo. Epi tou, lè w kite l ale ou pa nan plenyen ou aksepte ripti lan, se lè sa moun sa ap vin gen plis respè pou ou e sesi, tout sa yo pral ede w nan fè l regrèt paske li just kite avè w. Antouka brother, ti moman bonte sa yo menn, ti moman li t ap ba w love yo, si w monte nivo lavi w, ou met anpil siksè, gen lòt fanm k ap ba ou yo sou de ti chèz. Ann kòmanse. Nimewo 1, pi gwo regrè ou ka bay yon fanm akoz li kite w brother, se gwo siksè, se masiv siksè. Baz, imajine w yon moun ki te avè w, li pa avè w ankò, apre 1 an, apre 2 zan, kounye a ou menm w ap byen mennen. Di m, kòman fè pou fanm sa pa ta gen gwo kè? Kòman fè pou fanm sa pa ta kouri vle vin pale avè w, vin mande w tounen? M fè eksperyans sa, ou menm ou ka fè l tou. Lè ou nan bon etap nan vi w, se lè sa anpil ex ap tounen. Konsa brother, gen k vin mande tounen, gen k ap eseye vin pale avè w. Epi tou, sa k gen gwo fyète yo, yo just ap manje zong yo. Yo anvi koupe dwèt pous yo fè 100 baz. Tèlman yo gen remò akoz yo te ba w vag. Kounya w ap mennen mèt la. Travay sou tèt ou, fè siksè, fè siksè, se youn nan bagay k ap pèmèt fanm yo regrèt paske yo te kite w. Men sa k pral fèt nan tèt li. Kounya l ap di konsa, aprè 1 an, 2 zan w ap byen mennen, l ap di konsa, kèt, e mwen menm ki te rete entèl sou wout li, gade kounya, m annik kite l, li kòmanse ap byen mennen, l ap fè siksè. E mwen ki te yon pwoblèm nan vi l. E se li ki te pwoblèm nan tou. Paske si l pa t negatif, ou t ap toujou rete avè l. Kidonk brother, siksè w ap fè avèk vi w pral fè l poze tèt li de seri de anpil kesyon. Dezyèm bagay ou pral fè, ou pral kontan. Ou pral montre l ke ou kontan, ou pi ere san li ke avèk li. Ban m di w, sa e pa fake, fòk ou kontan vrèman. Sòti avèk zanmi w, gen lòt fanm, etc. Epi tou, pa ezite poste sa w ap fè menn. tout sa w ap fè, tout ti bagay k ap fè kè w kontan, pa ezite poste yo, man. Sa w ap fè avèk zanmi w, sa w ap fè avèk lè w sòti avèk fi, etc. Whatever kote w ye, gen plezi, man, poste yo, man. M vle pou kontan, brother. Oto gwo remò ex ou ka gen, se lè li wè vi w amizan, man. Se lè li wè w ap pran plezi w tout tan, tout tan, kè w kontan. Fòk vi pa w pi eksitan ke vi pa moun nan. Garanti. Fòk ou kontan plis san li ke lè ou te avè l. Fòk vi pa w pi eksitan, 10 fwa pli eksitan ke pa l, man. Fò w kontan, fò w ap regle afè w, ok? Sa, li vrèman enpòtan. Fòk ou kontan san moun nan. Wè li kite w oubyen ou kite l, epitou ou just rete an silans, ou pa di l anyen, epitou ou fè siksè, kè w kontan, yo, moun sa yo, yo toujou ap swiv yo tou. Ou konn sa? Yo toujou sou stati WhatsApp, y ap gade w an background pou wè sa w ap regle. Twazyèm bagay m vle w fè, al nan gym, baz. Fè spò. Ban m di w, imajine w ou kite yon fanm. Ok, fanm nan te tou mèg, etc. Epitou, aprè 1 an, ou wè fanm sa byen anfòm. Sa k ap pase? E menm jan pou fanm nan tou, man. Imajine w li te kite w yon gwo vant, oubyen li te kite w byen mèg. Yo, ou fokis, ou boule grès, oubyen ou mete pwa. Di m, ki sa k fè moun sa p ap regrèt lè l wè w san rad, lè l wè kounye a ou pa gen grès, lè l wè kounye a six pack, bèl epòl? Frè m, se youn nan bagay k ap fè fanm nan regrèt plis. Fokis sou kò w, man. Fokis sou tèt ou, vi w, kè kontan, kò, etc. Tout bagay sa yo, man. Poste l, man. Epitou moun sa, man, lè l ap gade an background, frè m, tout bagay ap chanje. On lòt bagay pou w fè ankò. Chanje stil ou. Ok? Fè yon nouvèl koup, poste l, etc. Fè tout ti detay sa yo, man. Tout bagay sa w ap di, Lè moun sa wè bagay sa, l di, kèt, m annik kite moun sa, man. Men l pèdi grès, men l ap gwo nèg, li fokis sou vi l, e mwen ki te yon pwoblèm, man. Sa k ap pase konsa? Tout bagay sa w ap fè l panse e l ap regrèt, fè m konfyans. Dènye bagay ki pral touye l nèt la, baz, renmen avèk fanm ki pi bon pase l nan tou lè nivo. Yo, imajine w gon fanm ki pi anfòm, pi bèl, etc., ki pi entèlijan, k ap avanse plis nan vi l ke li. Frè m, nou konn kòman fanm ye deja. Antouka, brother, pa ezite fè tout ti etap sa yo, fokis sou vi w. Otomatikman, ou fokis sou vi w. Otomatikman, w ap fè siksè, ou fokis sou vi w, w al nan gym nan, w ap pran swen kò w, etc. Ou chanje stil ou, fè m konfyans, brother. Ou pa ka pa jwenn yon fanm ki pi bon pase fanm ki te kite w la. Garanti. Antouka, man, si w te rive nan fen an, bay videyo sa yon like, epitou n ap wè pita pou yon lòt videyo. Mèsi pou sipò.